mal pran, m ap mal pase, m pa ka fè way. Gèt bagay yo pa bon nan menm menm non. Plat kon jilèt wi. Gèt mesye. Bon, nou wè nan moman an la, m tèlman plat kon jilèt, m pi plat kon jilèt la, m tankou yon pousyè. Shit, bon, se petèt lamana tonbe m wi, ay man kot dlo pa santre nan kokoye. Ki bagay sa? On plas kote moun chita misye ap dòmi li menm. Yo leve tande papa. La bòs la. Kèt bòs la konn pa bon menm la non bòs la. Chita chita bòs la. Yo bòs la, sa w konnen ke la bòs la mwen mwen pran kou la de maten m poko fè way tchway la non bòs la. Bon bagay la m manje m chanje la non. Mwen menm menm nan pou jodi m la papa depi maten tou m poko manje tou frè. Bèl manman w pa ka fè anyen non. Lage kò papa, ou pa bezwen mande m non, lage kò al chache travay papa paske m pa papa w frè. Ou ret la kouche sou yon plas, jamè fè anyen, fòk ou travay papa. Bèl manman w pa ka fè anyen non bèl manman. Li pa ka fè anyen pou ou non frè, li pa ka fè anyen pou ou frè. Bon bòs la ou pa Ayiti non peyi a vanse bòs la. Paske li di m li grangou li pa gen anyen ok. Mwen menm m leve lou pou m fè kòb mwen an frè, men ou menm nan wap ba li, ou pap jwenn kòb ankò, ou pap jwenn kòb ankò. Anbi pa ban mwen. Nèg la chita, pap fè anyen frè. E ou te fèk kòmanse, ou sipoze bay wi pou w te ka resevwa plis. Pa gen pwoblèm cheri. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Ban m di w ki pwoblèm ou genyen. Bon li di w pou w bay yon ti kòb. Ou plen kòb, ou plen kòb. Fòk ou bay, yon ane fèk kòmanse. Fòk ou bay pou resevwa. Paske m leve lou pou m fè kòb mwen. Ou leve lou. Bèl manman, bèl manman mèsi, bèl manman. Pa gen pwoblèm cheri. Mwen la m ale m kite w la mwen menm, m ale, m ale, m ale. Bèl manman Bondye ap pwoteje w tande bèl manman. Ou gen yon moun ou. Oh, moun yo.